Bonjou, bonswa tout moun, mwen kontan retounen ansanm avèk nou jodi a. Mèsi paske w ap toujou pran tan pou tande, gade e pataje mesaj sa yo. Paske misyon sa li enpòtan pou mwen anpil. Pawòl sa yo pa sèlman pou nou, men pou mwen, pou ede m, pou ede nou sonje kiyès nou ye, espesyalman antanke fanm. Ann vwayaje ansanm. Nan dènye videyo a, nou te pale de fanm. Nou te pale de fanm nan je sosyete a. Nou te pale de orijin nou, valè nou, bote nou, ki fòs ki egziste anndan nou depi okòmansman. Nou te raple tèt nou kiyès nou ye e kiyès nou te kreye pou n ye. E nou te arive poze kesyon, kijan yon kreyati ki te fèt ak tout valè li rive nan yon pwen kote li bliye valè li? Kijan sosyete a arive enfliyanse nou, chanje nou, epi pafwa fè nou doute de pwòp idantite nou? Kijan nou rive dekonekte ak tèt nou antanke fanm? Kijan nou rive elwanye de pwòp idantite nou san nou pa menm remake sa? Kijan nou arive chanje, pa paske nou te vle, men paske lavi ak eksperyans arive enfliyanse nou? Men tout bagay sa yo pa rive nan yon sèl moman. Se ti eksperyans ki blese nou. Se ti bagay nou tolere. Se ti moman kote nou sispann chwazi tèt nou. Jiskaske yon jou rive nou pa menm rekonèt fanm nou te ye a ankò. Depi nou piti, sosyete a aprann nou ke valè nou depann de jan nou parèt, de jan lòt moun wè nou e de jan lòt moun aksepte nou. Yo aprann nou pou nou bèl, men yo pa toujou aprann nou pou nou fò. Yo aprann nou pou nou atiran, men yo pa toujou aprann nou pou nou respekte tèt nou. Yo aprann nou pou nou fè lòt moun kontan, men yo pa toujou aprann nou pou nou chwazi tèt nou. E piti piti, san nou pa remake, nou kòmanse bati idantite pa nou sou opinyon lòt moun. Nou kòmanse chanje fason nou pale, fason nou abiye, fason nou konpòte nou, jis pou nou ka santi nou aksepte. Pafwa, se apre yon desepsyon, se apre yon rejè, oubyen se apre yon blesi emosyonèl, gen fanm ki te konn gen rèv, men apre lavi frape yo, yo kòmanse doute de tèt yo. Gen fanm ki te konn konnen valè yo, apre yo fin pase yon seri de move eksperyans, yo kòmanse aksepte mwens pase sa yo merite vrèman. Se pa paske yo fèb, men se paske yo blese. Paske chak blesi ki pa geri chanje fason ou wè tèt ou. E se konsa nou kòmanse dekonekte avèk vrè esans nou antanke fanm. Lè yon fanm kòmanse tolere sa li pa merite, okòmansman, li konnen valè li, li konnen sa li merite, li konnen limit li. Pafwa, lavi konn mete li nan yon pozisyon kote li oblije chwazi ant swa rete fidèl ak tèt li, oswa rete pou l pa pèdi moun, oswa lanmou, oswa yon opòtinite. E anpil fwa, li chwazi rete. Li tolere mank respè, paske li pa vle rete pou kont li. Li tolere move tretman, paske li panse petèt bagay yo a chanje. Li tolere mwens pandan li merite plis. E premye fwa li te fè li avèk doulè, dezyèm fwa li fè li avèk dout, men apre yon tan, li kòmanse abitye. Sa ki te konn pa akseptab pou li vin nòmal. E lè li gade nan glas, li ka mande, Èske se sa mwen te ye? Èske se sa mwen te espere pou tèt mwen? Sa ki pi tris lan, se ke nou menm fanm, nou toujou gen fòs, men nou kache sa. Nou toujou gen valè, men nou bliye. Nou toujou gen pouvwa, men nou pa sèvi ak li paske nou kwè nou pa kapab oswa nou pa merite. Men m gen yon ti pawòl pou nou tout jodi a, nou menm fanm. Nou ka retabli tèt nou. Nou ka sonje kiyès nou ye. Nou ka chwazi tèt nou ankò. Premye etap la. se remake sa w ap tolere. Se konnen ki moman ou kite lòt moun defini valè ou. Se rekonèt tout blesi ki poko geri. Dezyèm etap la se chwazi tèt ou. Sa vle di, di non lè sa nesesè. Sa vle di mete limit. Sa vle di retabli respè pou tèt ou, menm si lòt moun pa konprann. Twazyèm etap lan se swiv chemen rekoneksyon ak idantite w. Fè bagay ki fè kè w kontan, k ap elve ou, k ap raple w valè ou. Li ka difisil, li ka pran tan. Chak ti chwa ke w fè pou chwazi tèt ou, se yon etap pi pre fanm ou te ye depi okòmansman. M pa t vin di anpil bagay nan videyo jodi a, men m vle nou retni ti pawòl sa yo. Retabli tèt nou, retabli valè nou, retabli respè nou, e rete fidèl ak esans nou antanke fanm. Bye! N a wè nan yon lòt videyo.